Hello guys, sa k ap fèt? M ap salye nou tout jodi a sou chanèl la. E m ap di nou welcome, welcome guys. Ak tout moun k ap swiv nou toupatou sou social media, sou Twitter, Instagram, Facebook, espesyalman sou chanèl YouTube nou ki se Haitian Full Hit. Haitian Full Hit Promo. Jodi a nou pote pou ou youn nan pi bèl e youn nan pi gwo show business atis ayisyen ke nou pral gen chans gade sou chanèl sa, epizòd pa epizòd. Se yon show kote nou pral prezante w chak atis yo nan yon klas, kategori, epi chak atis yo y ap gen yon epizòd ki baze sou yo espesyalman. Epi n ap pote anpil presizyon pou ou avèk prèv de sa n ap pale w de atis la. Epi n ap pale w tou tout e de tout de atis la, kisa nou konnen l posede pa rapò avèk ti ankèt pa nou. E n ap di w ki machin l ap woule, ki pwofil l fè nan HMI la, kisa l posede, e nou ka menm pote pou ou menm konbyen kòb atis la gen labank. Epi chak epizòd ke nou pral prezante w, l ap balanse espesifikman sou yon atis. E atis sa ke nou pral prezante w biyografi l dabò, epi n ap pral pale w de anfans li, kote l te lekòl, epi tout karyè l ke li fè nan HMI la. Alò, si w patko abòne avèk chanèl la, pandan w ap gade videyo a, eseye fè sa kounye a la menm, pou w pa pèdi youn nan epizòd yo. Men, pou nou kapab balanse avèk premye epizòd la, nou chwazi youn nan pi gwo mayestwo ki genyen nan HMI la. Arly Larivière. Arly Larivière fèt Cap-Haïtien jou ki te madi 22 out 1972. Ane 2023 a fè Arly Larivière gen 51 an. Papa Arly Larivière rele Daniel Larivière, ki se te ansyen chantè, mizisyen, konpozitè Tropicana, label de fè entènasyonal. E se eritaj papa l Arly kenbe, li jwi l jodi a ki vin ban nou youn nan pi gwo mayestwo ki nou gen nan jenerasyon sa ki se Mayestwo Arly Larivière. Arly Larivière fèt e grandi nan yon fanmiy 5 pitit, li te dezyèm pitit malgre l te toujou yon anfan gate. Arly Larivière pasyone de mizik depi l tou piti, te souvan gen chans swiv repetisyon papa l k ap repete ak Tropicana depi lè a tout rèv li se devni yon mizisyen tankou papa l. Tout pasyon l se te devni yon kibòdis. Lè Arly nan laj 11, 12 an, li te toujou konn prete anpil atansyon a chak fwa papa l ap travay yon mizik e sitou lè yo nan repetisyon, li prete anpil atansyon pou l ka kontwole chak grenn jès ak teknik mizisyen yo ap fè devan l nan repetisyon yo. E sa yo te deja fè l konprann tout bon mwayen pou yon moun itilize pou konpoze yon mizik avèk bèl melodi. Sa vle di mizik lan te gentan enkane nan san l depi l tou piti, paske se nan yon laboratwa ke l grandi. Anviwon 16 a 17 an, Arly Larivière entegre yon gwoup pou la premyè fwa, but se te yon gwoup skolè ke yo te rele CND Express. Se avèk jèn sa yo te tou kòmanse fè premye eksperyans li e li jwe live pou la premyè fwa nan jounen kreyatif, nan kèmès, nan lekòl lokal, tout kote nan vil la. Se te yon bèl eksperyans. Aprè tout bon moman nèg sa yo fin pase ansanm avèk gwoup skolè sa ki te rele CND Express, lòt moun kòmanse vin entegre yo, kòmanse vin envite yo pou al jwe deyò, al jwe lòt kote, jiskaske Arly Larivière vin entegre yon lòt gwoup ki rele Casa Experience. Lòt bèl eksperyans ankò. Men se te yon brèf pasaj, paske aprè yon ti bout tan, Arly oblije kite Casa, l antre nan Lakòl di Kap. Lakòl di Kap se te youn nan pi bèl eksperyans aprè depi lè l te fin kite CND Express ke li pase nan eksperyans jenès li. Men Arly pa janm rate w yon fwa pou l di w ke pi bèl eksperyans ke l konnen l pase se te lè l te nan CND Express. Sa se te bagay ti zanmi, bagay lekòl, bagay jounen rekreyatif, bagay piknik e anpil pasyon. Nan anviwon 7 mwa, djaz ki rele Lakòl la gentan ex ankò. Se te yon brèf pasaj. Se te nan moman sa yo, Arly Larivière pral vin entegre yon lòt djaz ki rele Feeling. Men tout eksperyans sa yo fèt nan vil Kap Ayisyen. E Feeling se te dènye gout enèji Arly Larivière te kite nan vil Kap Ayisyen anvan l te kite peyi a pou antre Ozetazini pou al kontinye etid li. 1994, Arly Larivière kite Ayiti, l antre Ozetazini pou l al kontinye etid pwofesyonèl li, kote l te aprann business management konplètman. Men se pa t yon bagay ke li te aprann pou l te travay sou li oudimwens pou l t al fè yon karyè. Li te jis fè sa petèt pou l te fè paran plezi, anrichi konesans li epi prepare l pou l konn kòman pou l jere yon biznis. Men se pa janm sa k te nan tèt mayestwo a. E pa sa l te bezwen. Se pa sa k te pwojè l. Se te toujou mizik ki te nan plan l. Se sa l t ap dòmi reve. Pou l montre w sa aklè, dezan aprè, an 1996, depi aprè l fin antre Ozetazini, li lage yon albòm ki rele Heavy Konpa. Sa vle di, tout pandan l te lekòl la, li t ap travay albòm li, li t ap ekri mizik li, on kaye pou lekòl, on kaye pou mizik. E alepòk kote Arly Larivière te vle kwape fò avèk albòm sa, ki te batize Heavy Konpa, e li t ap chache mizisyen pou l te mete sou albòm sa, travay avè l sou li, kote l te jwenn benediksyon Maestro Douby, Papa Douby, Izna Douby, rest in peace. Lè sa a, King Kino, Princess Georgie, Batista, Ti Jan Marasa, yon pakèt gwo mizisyen, Reginald, patisipe sou albòm sa a. E se nan menm moman sa a, Arly Larivière kòmanse resanti sa l ap chache a, li poko janm jwenn li, li chache van nan yon lòt direksyon. Ebyen, se nan chache van li tonbe sou Pè Brit. Brutus Sengle. 1996, 1996, lè m rankontre Arly, li di m, Brutus, se kibòd mwen jwe wi. Mwen di non, ou ka chante. Li pa t kwè m. Li di, chante pito ke jwe kibòd la. Bon, se youn nan pi gwo vokalis ke nou genyen nan moman an. Se nan menm moman sa a nèg yo vin ap frape avèk Zenglen, Arly entegre Zenglen, nèg yo ap travay ansanm, men Arly vin santi l pa renmen konpòtman Brutus, li pa ka mache nan lojik Brutus ye a. E Arly vire van an rapid. Alepòk, Gary, DJ Perez, Brutus, se nèg sa yo ki te kòmande Zenglen, se nèg sa yo ki te pase pran desizyon anndan Zenglen, men Arly ki pa ka mache sou lòd nèg, Arly vire. Arly chache gwoup mizisyen l te konn pale avè l deja, mizisyen konn chita avè l deja, de nèg ki patisipe nan pwojè avè l deja, epi li chita avè yo, nèg yo kreye Design. Konsèp la mache, design bon, ban dèyè djaz la bon, ban devan djaz la bon. Alepòk ou gen Zagalo, ou genyen Sonson, ou genyen Maestro Tines, Arly Larivière ap byen depoze, ou gen Delly François, Gazzman fenk kite pwojè l te gen avèk Richie, Arly Larivière fenk kite pwojè l te gen avèk Brutus ki nan Zenglen tout. So, bagay ap mache. Dizay ap frape, Dizay vin kanpe anfas Zenglen nan Miami. Gracia Delva mete Miami tèt anba, anba pye bwa alepòk bagay Belann Jòj, Gracia, bagay la vin tounen bif Tupac ak Biggie. Men alepòk se te youn nan pi gwo, pi gwo show biznis, pi gwo moman e chanpay la te konnen nan moman ki te pi cho. Te gen anpil vyolans tou wi. Kèlke mwa pli ta, nèg yo lage premye disk yo deyò ki tite Anba m chaje. Se te bèl bagay a nan moman an nèg yo fè yon live ki rele Milyonè, bagay match rèd, apokalips, Design ap fwape, m te ka di w se Brezil Ajantin nan Miami. Arly Larivière ap pran ekstansyon l, Arly Larivière ap fè non l, bagay yo kòmanse mache, Maestro Arly, e tout design la te vin repoze sou do Arly Larivière alepòk. Men, aprè yon bon bout tan, Arly pran yon kout trèt andedan design. Men Arly Larivière pa janm sere sa, li pa janm pè di, pa janm pè mansyone sa nan tout entèvyou ke li bay, li di ke se Gazzman ki te fè konplo mete l deyò andedan djaz la. Men aprè, tout moun sipri, nou pa konprann sa k pase a. Men menm Gazzman sa ankò nou jwenn nan tèt djaz la k ap repete nan Miami, Nu Look pral lage. E alepòk, djaz la solid, djaz depi nan repetisyon, tout moun pran presyon, men Zenglen t ap frape avèk 5 dwèt deyò a tou. Nu Look lage, Ti Police, alepòk, dèfen Ti Police, m pa detounen w, La Puerta, Yvon Jérôme ap frape, epi Nu Look prepare, nèg yo lage premye albòm yo ki rele Big Mistake. Nan moman sa, Nu Look kenbe Etchenmay la nan gòj. Albòm nèg y ap byen mache, djaz nèg y ap jwe byen, Etchenmay la bèl, tout djaz gen bèl pwodui deyò. An ane 2001, 2002, 2003, Nu Look pran Etchenmay la pou li, malgre advèsè li ki te trè trè fò anfas li, te gen yon ti bat kò anfas nèg yo, k ap fè anpil lòbèy nan Miami, Gazzman Coulè ap fè anpil lòbèy, m p ap ba w manti, Nu Look se te youn nan pi gwo djaz nan moman an ki t ap frape fò. E lè sa yo te gen anpil bèl animatè ki t ap pwomote kilti ayisyèn nan, te gen anpil bèl animatè, se pa animatè ni buzz, ni views, se nèg ki t ap travay alepòk. Ou gen Louko Dezi, Haiti Marketing, ou gen BS ki nan Radyo Galaxy, ou gen Carel Alexandre, ou jwenn Pipo Saint-Louis, ou jwenn yon pakèt bèl animatè. M p ap ba w manti, nan moman sa, te gen Etchenmay. 2 zan pita, nèg yo vin mete deyò Still News, yon dezyèm albòm ankò ki te gen yon pakèt bèl mizik sou li, bon hit ki t ap frape, ki t ap chofe. Nu Look konn antre 4 a 5 fwa pou ane a ann Ayiti. Tèlman albòm nan t ap mache toupatou. Apre nèg yo vin lage dènye albòm yo ansanm avèk Gazzman ki te rele Abò. Abò se te dènye albòm e Gazzman te chante sou albòm Nu Look avèk Arly Larivière. Dènye albòm sa, se te yon bèl albòm ankò, te gen yon pakèt hit sou li, yon pakèt mizik a siksè, pakèt bèl mizik love, ou te jwenn nan albòm sa, What About Tomorrow, ou te jwenn yon pakèt lòt bèl mizik ankò. Epi se apre djaz la te sot nan yon toune ann Ayiti, epi Gazzman di ale, m bezwen yon break. A, tèt Arly cho, Arly pa konn sa pou l fè, paske tout mizik hardcore yo, tout konpa dirèk yo, se Gazzman ki te konn chante tout mizik sa yo. Rapid, Arly pran telefòn li, l oblije ap rele gran depansè Nu Look yo nan tout kote nan peyi a. Gon gran depansè nan New York ki fè de kòl pou Arly, rapid! Pipo kite bèl djaz, li pull up nan Nu Look an bèt. A, nan menm semèn nan, Arly di Pipo, studio l ye tonton. Nèg yo antre nan studio, y al met vwa. Lè Pipo rive nan studio, panse se lòt mizik yo pral travay, Maestro di non, se menm mizik Gazzman yo, m pral retire vwa misye, vin chante la. Maestro a fè Pipo rechante yon mizik ki te rele Bon Matcho avèk yon mizik ki te rele Abò. Pipo vin remete vwa sou 2 mizik sa yo ankò, epi rapid, Maestro a mete 2 mizik sa yo deyò pou Nu Look. Apre sa, nèg yo fè yon bèl live. Live la ap mache, epi rapid, nèg yo travay premye albòm yo ki te rele Konfimasyon. Sou albòm sa a, Arly te toujou kenbe menm fòmil Nu Look lan. Li chante tout bèl mizik love yo, epi mizik hardcore yo li bay Pipo chante yo. Sou albòm sa a, ou te jwenn Wòsèt Me To Be, Jou m rankontre w, A qui la faute, Paske m jalou, yon pakèt bèl mizik. Men, youn nan pi bèl mizik klasik Pipo te chante sou mizik sa a, ki te rele Destinasyon Final. Pa gen gran choz pou m di w, pou ou lavi m s on liv ouvè, ou konn sa k fè m soufri. A, 3 zan pita, Pipo rele anmwe, li di maestro a dwe l 14 mil dola l pa vle peye l. Epi l pa alèz nan djaz la, li pa santi l konfòtab, yo pa ba l espas pou l fè sa l vle nan djaz la, e anplis ankò djaz la pa t ap mache alepòk. Nèg yo vin gon sware kontra yo te onore pou Nu Look al jwe, tout mizisyen rive nan bal la, nèg djaz la fin tcheke, y ap tann Pipo, Pipo pa met pye l. Arly rele Pipo, Pipo pa pran telefòn. S on lòt chantè Arly oblije pran pou fè chante sware a pou li. Aprè sa, Arly vin tcheke plizyè lòt chantè ankò, tout chantè ke l eseye, li pa t satisfè de yo. Li oblije al jwe rès kontra yo sou non Arly and Friends. Li te kanpe sou non Nu Look la. Men gon moman, nèg yo t ap jwe on bal nan Randevou 33 Pòtoprens, epi ban dèyè a, Chanel, Roro Irénée, Alix Nozil, nèg yo di, Maestro, aswè a, met granmoun sou ou, w ap chante konpa dirèk pou nou, paske pla men nou grate nou, nou bouke chita pou n ap jwe konpa love tout tan. Maestro a di, mesye, nou konnen m pa chante konpa dirèk. A, pandan Arly panse se ranse nèg y ap ranse, rapid nèg yo lage yon konpa dirèk hit nan wèl li sou stage la. L oblije chante l. Li chante yon dezyèm swa ankò. Li chante plizyè sware. Lè l retounen Miami, li chante sware ankò e ke li menm rechante lòt mizik konpa dirèk. Aprè sa, li antre nan studio, li travay albòm li ki rele I Got This. Albòm sa ki te gen yon pakèt bèl mizik sou li e l te pwouve l fè l vre. Albòm sa ou te jwenn Rien que toi, ou te jwenn C'est compliqué, M bezwen yon zanmi, Daddy's Girl, yon pakèt bèl mizik. Tout mizik sa yo se te hit. Arly fin konfime tout moun ke l ka jere devan djaz la pou kò l, li alèz e li konfòtab tout kote l jwe, malgre sèl ti pwoblèm li te genyen se te an wi, paske gen de wotè nòt ke l pa ka pran lè l ap chante yo live. Men fanatik li yo pa t gen kras pwoblèm ak sa. Yo te alèz, yo konprann li. Men medya te konn kritike mesye a anpil. Men fanatik li yo te oke avèk sa paske yo renmen mesye a. 2 zan pita, mayestwo a sipri tout moun ankò avèk yon twazyèm albòm ankò, Bam! Albòm sa te rele No Stress. Pou Arly, li fini avèk tout stress paske l kanpe devan djaz li, l alèz, epi piblik li avè l. Sou albòm sa ou te jwenn Kochma ki te yon gwo hit, ou te jwenn Why Now, ou jwenn Deyò a Cho, Kè Blese, Kè a Kè, L, pakèt bèl mizik. Albòm sa se te dènye albòm Mayestwo a travay avèk Nu Look, men se te yon trè trè bèl albòm, anpil hit sou li, anpil siksè. Arly Larivière se youn nan mizisyen ayisyen ki reyisi vi l nan mizik e l posede tout sa l gen bezwen nan vi l. Arly Larivière abite Wellington, West Palm Beach, nan yon kay ki koute 770 000 dola. Arly Larivière ap kouri yon Bentley 2009 ki koute demi milyon dola e se pa li sèl ke l posede. Net worth Arly vo 5 milyon dola nan sistèm ameriken an pa rapò avèk sa l posede. Maestro a gen bagay nan men l. Si n ta gon bagay anplis ke n ap rete tann de Maestro a, se katriyèm albòm li ke l ap prepare avèk Nu Look ke l te pwomèt nou depi ane pase ke sa poko janm fèt. Men nou espere ane 2023 la, Maestro a pral fè sa jan l te pwomèt li an pou l ban nou katriyèm albòm l ap prepare avèk Nu Look. W ap gen pou jwenn update de Maestro Arly Larivière nan yon lòt videyo ke n ap pote enfòmasyon petèt ke w poko janm konnen e pa rapò avèk konpòtman Maestro a, sa yo repwoche l nan HMI la e anplis fason l jere mizisyen Nu Look. See you soon guys, n ap wè nan yon lòt videyo avèk yon lòt atis. Si w gon kesyon, ou mèt kite l nan comment lan, n ap pote l pou ou. Est-ce qu'il y a des Haïtiens dans la salle? Est-ce qu'il y a des Haïtiens dans la salle?